Leve, leve, leve. Mwen menm, m prale, se granmoun mwen ye. Mwen se vini w ap vini. Mwen tou kwè si m seme mal pou se mal w ap rekolte. Si m seme byen, byen w ap rekolte. Mwen menm m ta swete byen pou ou. Piske ou renmen Andy, Andy renmen w. E se kòm ta di w fè yon sèman la, ou di pa gen pèsonn, anyen k ap fè w kite a Andy. Sa vle di ke m gentan wè w renmen Andy. M pa gen lechwa ankò non. Sèl bagay m ap di nou good luck. Yon sèl bagay m di, m swete w gade pitit mwen an byen. Ok, se ou k pral fè m konsidere w kòm pitit mwen, ok? M ap di, m swete w fè m konsidere m gen de pitit kounye a, Kety te sèl, kounye a m bezwen pou m gen de pitit, e sa m ta swete sèlman. Bon, papi, ou pa t menm bezwen di sa. Mwen se pitit ou. E m pwomèt ou ke m ap pwoteje Kety jan l ta sipoze ye. E m ap rann li erez. M konsyan ke erè mwen te fè a, mwen aprann de li, ke sa p ap rive ankò. M ta swete sa. E Kety, Andy la pou toujou, cheri. Enben ok Andy, m kontan. M swete tout bagay ok, ou pa gen anyen ki mal pase ankò, pa fè m fache ankò, ok? Papi, mèsi, mèsi. M pa ta swete nou fache yon twazyèm fwa ankò, ok? Mèsi anpil, papi. Ok? Enben ok Kety, m deplase, ok? Ok, papi. Dakò, ok. Kety, yo toujou di kòmansman toujou pi di. Jan papi te pale sou mwen, m te tèlman etone. M panse ke l pa t aksepte m la ankò. M panse l t ap mare w menm jan l te mare w la. Oh cheri. M ap kite, m p ap janm fè sa ankò. Ou p ap janm fè sa ankò. Kety. M vrèman apresye tout efò w fè nan relasyon sa. Cheri, aprè tout erè m fè yo, m pwomèt ou ke m p ap fè w kriye ankò. M swete sa. M ap fè w ere pi plis ke jan w te ye oparavan lè w te ansanm avè m nan. E Kety, m vrèman renmen w anpil cheri. Mwen menm tou Andy m renmen w. M ka wè sa, malgre w t ap ban m ti manti talè a. Si talè papa, talè papa m pa panse se pwopoze w vin pwopoze m la. Bon, okontrè, sa gen pou l fèt pa twò lontan. Yeah right. Non, sa p ap pase jan l te pase a. Bon, cheri, m konnen w fatige, m pa vle w rete, m vle w al repoze w. Yeah. Bon, m pwomèt ou ke m ap wè w pa twò lontan. Ok, mwen menm tou. M espere lòt fwa w wè m ke figi an gentan fin fè nèt. Bon, pwochèn fwa, e sòti m ap sòti ansanm avè w. E m pwomèt ou m pral fè kè w kontan chak tanzantan, mama. Cheri, m ale yon dènye, silvouplè. Salopri a kouri. Kèt mesye, misye gonfle m wi. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap kontan ankò. Oh shit. Sa pa Deyou? Kèt man! Fuck man. Kèt. M pa vle al manyen manzè menn, pou yo pa konnen e mwen k tiye l, nou fenk prank nou pa ret sou manzè menn. Kote manzè vin mouri la menn? Pase konsa la. Kèt men, gon bagay ki pase menn, men telefòn manzè ret la menn, sak do pase la menn? Piga ti piti an fè yon bagay non menn. Kèt men, se gade chelèn nan nan telefòn nan non menn, manzè bèl. Kèt manzè vin pèdi lavi l la menn. Monchè, m pap ret nan lye a non menn, genlè gon bagay mal ki pase la. Kote manzè vin pèdi lavi l la menm? Oh, alon kaka. A mwen la. Oh, e pa sa manzè a? Enk, gen yon bagay ki pase la menm. Sa sa m ap fè atè a la? Kèt, pran m ap fout pran l. Kèt, lè ti piten an touye l touye manzè. Yo touye manzè. Antouka cheri, m pral vanje w tande. Ou te peye m pou m te fè travay la, ou mouri. M pral vanje w. Ou wè moun sa k touye w la? M ap fè tout fanmiy li pase. E m gen bagay nan men m kounya cheri. Ou wè zam ou an, li pral fè revanj pou ou. Ok? Love you. Leila? Kòman w ye cheri? Billy! Tout bagay anfòm? Talè. Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w fè tout bagay sa yo? Ou gen kè w fè m sa? Bon, vin non, pa menm M te pran w pou moun wi. Ou pa menm poze m kesyon epi tou. Poze w kesyon aprè sa m wè anndan an? Li te mèt di m pa t ap kwè. Se mèt pou mèt met nan dife pou James wi. Li k fè m aksyon sa. So manman m te gen rezon. Yo te mèt di m sa, m pa t ap kwè. Men fò m te wè ak de je m. Mezanmi, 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 pitit sa rete l ap kriye, m tande yon wa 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 anndan chanm nan. Seli menm, sa w gen w ap kriye la? Sa w gen w ap kriye a? M pa kwè m ap viv, manmi. Kijan w p ap viv lan? M pa konprann, ou malad? Sa w gen? Sispann kriye. Lapolis pran kout kouto, manmi. Ki kout kouto? Kiyès ki ba w kout kouto an? Leila, sispann kriye pou w ka pale avè m, sa w gen? Oh oh! Leila, w ap fè m fache wi. Ou rete m tande w nan wa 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 wa. Kiyès ki mouri? Papa w mouri? Ou tande lepè an mouri? Leila, bon m di w. Sa w gen w ap kriye konsa? Bon bagay lan fin pase m di w remèt bag lan. Remèt bag lan fin. Sa w gen? Sa w gen? Ou tande lepè an mouri? Papa w mouri? Ki kout kouto w pran an? Ale. Ou ale Sa w gen? Pa fè m sa. Leila pa gen bagay sa yo la. Nan kay sa pa gen bagay sa yo. Sa w gen cheri, pale avèk manman w. Ou konnen m prèt pou m tande w pou fè nenpòt, men fòk ou di m rete hohohoho. Mesye, mwen menm Tchouko, mesye. Mwen menm Tchouko, wi, ba sa rive m la, mesye. Hey! M pa kwè. Sa tenten, mesye. Ti James, mesye, kanpe devan m, mesye. Kòmsi pou m pran tout tan sa, mesye, m pa blayi l. Non sèlman m pa blayi li, kiyès ki viktim, se mwen ankò. Erè m fè, menn. Ak dòt nan goumen avèk nèg la, m fin pouse l yon kout pye nèg la tonbe menn. Tou fini avè l atè a, m a di l kanpe. Li leve a, m mete l nan figi l malgre sa, yon kou lach li ye wi. Kou lach li ye. Ok. Pran souf, breathe, breathe, pou w ka pale avè m. Paske ba w ap koko djedje, sèl sa w di m nan 30 segonn la, se James, James, James. Breathe. Fòk ou di m sa k pase pou m ka konn sa pou m fè mwen menm. M ap tann ou. Ok. Maten James lan, manmi, pou m te kapab pale ansanm avè l, pou m konnen kijan jenòm nan te fè vin la a epi ap site non li. Lè m rive ou konnen li te ban m kle l la. Lè m rive lakay li, m jwenn li nan salon an avèk yon demwazèl, men demwazèl la nan kou li. Ok, se ou te pale avè l, li pale avè w, li di w yon bagay? Manmi, ou t ap rive nan yon pozisyon konsa, ou ta pral nan pale. Ou jwenn mennaj ou ansanm avèk yon moun men nan kou yo kot a kot. Men fòk ou ta tann pou w te ka tande sa l ap di w, sa k pase. Manmi, nan moman an, m pa twò ret Men ki reyaksyon sa w te fè menm? M jis vire do m ale, m ba l bag li an. M vire do m ale, epi l ap kouri dèyè m. Lè fin ou vin kouche la w ap kriye konsa, ou pa t menm tande sa l ap di w, sa l gen pou di w. Kounye a w ap tye, ou di se yon kout kouto w pral mouri, ou pa kwè w ap viv? Mwen m pa w serye, m panse lepè mouri. Li manke m, manmi. Ebyen, ou te dwe tann pou w te fè yon pale avè l pou tande sa l gen pou l di w. Sa w wè an gen dwa se pa sa. Ou pa ka jis jije konsa. M swete w pa t fè l lèd non. Ou si? M swete w pa t fè l lèd. M te jis voye bag li an sou li, manmi. Bon, m pa ka fin di kou lach tou paske lè w ap goumen, tout kou konte. Ou konprann? Tout kou konte. Paske menm si ou ba nèg la yon kout dan, yo di sa e bay fanm li ye, e kou l ye. Men monchè, misye gonfle m wi menn. Mwen menm Tchouko. Devan Bondye. James, kè m fè m mal pou ou menn. Ou wè Angie an, bon m voye sou kote kounya. M gen Steve, kouzen m nan, ou menm, James, nou 2 a mesye. M ap gaspiye nou. Jan m di an, Steve m ap tire w pa bal. Sa vre, m rezève 5 grenn katouch pou ou baz. Sa m ap jere w yo. James, ou bat mwen baz. M bay 100 pou ou. Kè m fè m mal pou ou baz. M pap tire w menm. But, depi w rat mwen piti, m sipoze sèvi avè w. Nenpòt lè m kontre avè w la ankò baz, l ap fò m fini avè w. E jan m di an tou, Angie li menm, m voye sou kote. Paske sa li menm, lè m fini avèk 2 nèg sa yo, m ka fè Angie fè desè. Ou konprann, m ka jere sa li menm. Ah, dayè sa yon branch fil li ye. M ap fè desè ansanm avè l. James poko janm rele w depi lè a? Wi. M pa reponn, m pa deside pale avè l. Talè, ou pa reponn, lè fini w ap tiye tèt ou, ou manke l, ou confuse mwen kounye a. Non, se pou w ap pran apèl li yo. Lè fini w a envite l vin la, pou l ka eksplike w what happened, what's going on, sa k pase, sa k rive. Ou rete w ap tiye tèt ou, w ap kriye, ou deja chèch, w ap vin pi chèch. Pou w tiye tèt ou sou kont mwen la, reponn apèl li, mande l lè l ap pale, di l ou pa vle pale nan telefòn, ou vle wè avè l fas a fas, envite l vin la pou w ka konn sa k te pase 1 avèk jenòm ki vin avèk kes gita a, 2 avèk jèn fi ou jwenn ki pase men nan kou l lan. Fò m rele l papa. Manman, fò m rele l papa. Sa k pase? Sa, wi sa pou l leve a? Oh, ou pa t wè jan jenòm nan t ap gade lè l te rantre a? Granmoun sal nan tout vye zak. Sa senpleman m konnen. Fò m konnen. W a fè m konnen mwen menm. Granmoun nan sezi, l vole, l kite chèz la. Li sanble yon moun li te rekonèt jenòm nan tou wi. W a fè m konnen, mwen menm m pa pran ka avèk mesye sa. Men, antoulèka, ranmase kò w. Ou pa ka rete w kouche sou yon jounen kouche yon pijama sou ou nan salon an, sou yon kanape. Ranje kò w, fè kò w bèl tifi, jan w abitye fè an, mete lelam nan sou moun ankò. Pou lè James vini pou James pa wè figi w ap sanble pwa tè pwa mayi jan yo di an. Oh oh. Ou pa ka, ou pa dwe fè yon gason panse se tout vi w. Ok? Wè jan w ap ri an la, kite jounen an kòmanse byen konsa, kite l fini byen konsa. Pran bib ou, se sa w abitye fè, li bib ou. Pran kèk vèsè. Mwen, m pa kwè m ap viv. Mwen, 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 mwen. Ban m tèt mwen tande anndan kay lan. Ranmase figi w. Ranmase karaktè w. Ok manman. M vle rekonèt sè m, so jodi a l deside montre m ni. M swete ke tou m pa nan ba pou gremesi. Ase jan m ye la kounya m vin pi andyable. Aprè kal sa m vin pran la kounya la, se tout ti visye. Men misye mechan tou wi. Granmoun nan oblije ap fè demwazèl la sekrè, l ap fè m sekrè. Bon èske ke kounya la m te kontre avè l nan lari m t ap koze avè l pou m te renmen? Hein? Bon renmen, sèks met pye, li ansent mwen. Kounya m ta pral ansent pwòp sè m. Kijan, kijan moun deyò ta pral gade nou lè yo vin dekouvri ke se pwòp sè nou kòm ansent? Hum? Nan la, yo ta pral di ras sa rele ras kabrit. Ou konprann? Nou mele. Kisa k rele nou mele a wi? Sè avèk frè. Sa vle di nou mele. Anyway, m pral pou li jodi a wi mwen. M pral chanje m la epitou. Epitou, m rive sou li anba. Alo, Katie. Alo? Yes. Hey Leila, kòman w ye chérie? Mwen dòmi. Pa nan dòmi. M oblije tcheke sou ou, mwen m pa nan dòmi. Apa nou wè kòkòt. Oh, sa w gen yon sonm konsa? Sa k pase? Ah, Katie. M resi santi m pa kapab. M te jis vle rete, m te jis vle rete strong pou ou paske akoz de sa k te rive w la, m te ka gen tèt mwen an plas. But. Men Leila, se zanmi nou ye, si gon bagay fèt ou pa ka oblije rete strong pou tèt mwen menm sèlman e mwen menm se zanmi w tou. Fò m ede w, sa w genyen? Katie, lè m wè n a pale kòkòt. Oh, enben yon bagay ki grav? Lè m wè n a pale. Leila, sa w genyen? Pale avè m. Hello? Hello? Ah, sa w genyen? Pale avè m, ou ok? Eksplike w. Sa k genyen? Manmi w malad? Non. Se konsènan James. Lè mwen ap pale m ale Ketty. Li ok. But, an ok. Èske w vle m vin kote w pita oubyen ou vle vin kote m nan anndan pou nou ka pale de sa? M ap vini pito pou m ka pran yon ti lè. Oh my God. Ebyen ok Leila. Pran swen twa ok chérie. Ok. Ok dakò bye bye n a pale pita. Bye. Hein? Non, non, m lakay la, m pa fè anyen non. M t ap gade yon ti match talè a, l fini. Hein? Talè, talè, genlè m ap rele w ankò. Ti vakabon ap rele m. Hein? Sa gen bòs papa? Hein? Ou la? Pòt la ouvè ou mèt antre. Ou mèt antre frè m. Bon, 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 sa l vin chache la? Poukisa l vin anmègde lespri m la? Sa w vin chache la? A, a, e pa avè w m ap pale a? Hein. Sa pase? M pa nan lame avè w la. Dènye fwa w vin la, se zam ou rale sou mwen. Fò m di w, bon, dènyèman ou rele m ou di m konsa, aprè m di pou m vin kote w, bon m vin la pou m pale la. M bliye, m bliye. Ban m rele l, ban m rele l. Ma, ma, e pa, li pa, li pa sanginèz menm jan avè w, l al legliz. Li gen dwa sot legliz kounye a. M pa wè, sa e non an? Hein? Alo? Kote w? Ou bliye n te gen randevou jodi a? Ou prèske rive la? Anben oke. Li la, li la, li la. Anben oke, bye. L ap vini, li nan wout. Kiyès ki sa? Li pa menm jan avè w. Tann, tann mwen. Sa vle di pou fè m vin la, e pandan m rive la kounye a pou w ap rele l? Li pa menm moun avè w, li te chanje. A pa bwè. Ay! Ban m yon gwòg non. Ban m yon gwòg? Ban m yon gwòg. Bon, pa bwè. M t ap ban w gwòg. Ou sonje depi lè w te vin la? Ou ban m ti depi lè sa m bwè ti kleren m lit lit. Enben, m te byen pote. Bon, bon, m te vin ale. Sa sa ye? Sa se yon Hennessy, wi. Sa, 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 sa lò te ban mwen. Te boule. Sa pi bon toujou. Te boule lestomak mwen an. Sa pi bon. Gade yon byen m fè pou ou. Sa bon, wi? Yeah. Sa bon anpil. Gade yon byen m fè pou ou. A wi? E ou k lage m nan bagay sa. M pa fè bagay sa lontan. E legliz la menm, sa w fè avè l? Kounye a ou bwè. M ale, pastè toujou ap rele m. Pastè toujou ap rele m. M ale, gen e pa toutan. Gen lè m fatige. Kounye a ou plis renmen bwè a wi? A bon. Fè ji wi. Genlè se w konn pen menm pou pran avè l. E se zanit wi. M pap fè anyen la non. M gen yon 30 minit depi m pa tande Ketty. Mwen misye rele m konn kòman l ye. Hello chérie. Hey Malo. Kòman w ye baby? Anfòm e ou menm? Bon, mwen trè byen gras a Dye. Depi w di mwen anfòm, ou vin rann mwen pi anfòm toujou baby. Yeah right, sa w ap fè la? Ou te manje jodi an? Oh yes chérie, m manje, epi m manje pou ou tou, m kwè w ka santi sa tou. So sa vle di m ap pran l nan lèt? Bon, ou oblije pran l nan lèt wi chérie. Kòman vizaj lan ye baby? M fè mye kounya. M wè vizaj lan. Li toujou nwa but ou konnen. M pase krèm sou li epi papi m te ban m medikaman tou sa. Konparativman a jan m te ye lè w te vin wè m nan, so m fè mye kounya. Oh, sa fè m plezi cheri. An pasan cheri, kilè nou ka fè yon ti sòti menm? Menm si m konnen vizaj lan pa bèl, sa pa deranje mwen. Non, gen makeup, m ta. E sa m konnen, nou pa ka sèvi san ti bagay sa yo. I don't know. M pa konnen ou menm ki pou di m. Bon, pa gen pwoblèm non, nou ka fè l nan menm semèn sa. Ok, just fè m konnen. Ey, men, ou konnen ke papa m deside peye lekòl lan mwen ankò? Oh, vrèman? Wi, jodi a m t al enskri lekòl lan, baby. Oh, m byen kontan pou ou. Ou konnen se ou ki te kle tout bagay lan. Oh, mwen menm? Wi. Oh, Daddy te di m konsa si m pa retounen ansanm avè w, ou mèt bliye bagay lekòl pou mwen. M byen kontan. Eh, cheri, ban m yon minit, men m wè James ap rele, ban m yon minit. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Maestro James. Yo, a kijan w la baz? Anfòm wi nèg. M deyò lakay ou an la. Ou deyò? Wi. Ok, ban m yon minit. Ok baz. Dakò. Cheri. Hey love. Ah, James di m li deyò an, m ap resevwa l la pito m ap rele w aprè manmi. Ok dakò, pa gen pwoblèm. Ok, I love you baby. I love you too. Bye. Bye baby. Ti bagay la bon. Ou wè jan l bon? Epi tou se yon bagay m te fè w. Men ban m di w, ak ki kè menm pou fè sa? Adan, pou laj m gen la, pou gon pitit kounya se kounya fè m konnen l? Granmoun nan pòt la wi. Ou malandren, ou te fèmen pòt la? Non, m pa fèmen l non. Kiyès malandren an? Ban m di w yon bagay, menm si m pa vin avè l. Antre! Antre! M ka di l pou ou wi. Li pa lòt moun e li. Antre. Li bèl. Ou sot legliz? Wi papa. Bonsoir. Bonsoir. Ou pap salye m? Bonsoir. Oh, papa. Hein? Bouch ou gen sant gildiv. Chita, chita, chita. Chita. Non, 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 pa la, pa la. Sa w fè m la, papa? Talè, w ap travay nan gildiv? Hein? Pou bouch ou gen sant tafya konsa papa? Maestro! Yo, ak gen la baz. Ak gen la. Anfòm wi menn. Sa w gen vizaj ou dezole konsa? Mwen gen pwoblèm baz. Kounya pwoblèm sot sou mwen, kounya l tonbe sou ou menm. E malgre sa mwen fizik lan still anfòm menn. Baz. Bagay yo pa bon mwen menm la non menn. Kòman bagay yo pa bon pou ou menn? Bon e bòs ou ye menn, ou manke lajan? E mwen k pou ta di bagay sa menn. By the way, kòman w ye menm? Monchè, mwen santi m byen menn. Depi lè m tounen ak Eti an baz, m pa t kwè kounya lavi an vin tankou yon siwo pou mwen frè. E ou menm, eksplike m, ou di m ou gen pwoblèm, ki pwoblèm ou genyen la menm? Monchè, jan m te di w dènyeman, lè ke mwen t al prezante kay Leïla, epi Tchouko te vin parèt, li menm arive tire kay moun yo, pou jis kounya m poko konnen kisa paran Leïla pral panse de mwen. M te di w sa deja m ap plede rele l, li pa janm reponn apèl mwen. Ou konnen bagay yo vin pi agrave baz. Kòman sa? Si m di w yon bagay ou pap kwè m. Bon e patnè m ou ye tout sa w di m m sipoze kwè w frè m. Monchè, ou sonje dènyeman m te vini m t ap pale ansanm avèk ou, m te di w m ap plede rele Leila li pa t janm reponn apèl mwen akoz de sa k te vin pase an. Ebyen baz se kounya bagay yo vin terib nan men m la wi menn. Kòman sa? Bon, papa, w ap travay nan gildiv, m vin la bouch ou santi kleren wi. E pa mwen li ye, e pa mwen li ye, e pou li. Hein, kisa? E pa mwen li ye. E pou kiyès li ye? E pou li, e pa mwen. Ok baz, mèsi. Ok. Mwen kite l la. Non, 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 e pa mwen li ye, e pou mwen li ye, ok? Sa w fè a legliz la menm? Ok, ok baz, mèsi. Pastè a pa t rele m maten an. Oh, oh! M fatige. So se pastè a ki pou rele w papa? Non, epi tou machin mwen an pàn. Machin ou an pàn? Li nan garaj. Lage tan an pàn. Bon, e pa pou sa nou vini la, ok? Kite, kite, kite. Bon m di w. Se vre, se li menm, A, m pa chanje non 3. Se li vin la, ban m presyon, mete zam nan tèt mwen. M gen, li bezwen konnen sèl, sèl, sèl. Ou konnen? So, mwen menm, m pa t gen lechwa. So, ou konnen, nan lavi, gen bagay ki fèt. M genyen l, m genyen w. Men, m pa t vle w rankontre avè li paske li se yon vagabon. Men, kite m pale, frè m. Men, menm lè l vagabon, se pitit mwen li ye, li deja pitit mwen, li pitit mwen nèt. Lè l mande m pou l wè w, m pa t vle. Men papa, ann di, pa kite l rankontre avèk mwen se youn, men, ou pa panse sa te ka kreye pwoblèm pi devan? Ann di m rankontre avèk li. Ou ta pral rankontre avè l fè? Bon, non, ban m di w bagay. Ou kwè sa l di a? M sonje yon lè m te vin la, m te di w sa. E si pa erè ke mwen avè l te kontre sou wout nou, epi tou m te renmen ansanm avè l? Swa l te ansent mwen oubyen yon bagay mal te pase. Bon, bon, ann, Just reponn mwen. Reponn mwen. Ok, ann nou di Bondye mèsi sa pa t fèt. Ok? Ann di Bondye mèsi sa pa t fèt. Ok? Bon. Se pou sa nou la jodi a. Nou toulède se pitit mwen. E m konnen yon kote sa m fè a pa bon. Ke m pa vle w wè sè w, m pa t vle w rekonèt frè w, m konnen yon kote l pa t bon. W ap bwè san rete, m ap pale w ap bwè. W ap konn pale tou? On ti respè mezanmi. Pitit fi la, timoun legliz ye, wè, men rezon fè m pa t vle w rankontre avè l wi. Gad, ou devan l w ap kage kleren nan tèt ou. San pwoblèm li ye. E pa ou k pral kondwi? Se mwen k pral kondwi. Epi poukisa w ap bwè? M abitye a sa deja. Yeah, ou abitye avèk li, but ou pral kondwi ou pa sipoze bwè. Wè, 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 wè sa m ap di a? Wè sa m ap di a? Avanyè maten, pandan ke mwen chita lakay la, m pa t santi m byen epitou m t ap pran yon ti gwòg, bagay sa yo, jis pou m te ka retire anpe strès. Ou bwè kounya nèg? Monchè, pwoblèm yo anpil. Epi, sekretè an lan rele m, li di m konsa m gen kèlke dokiman ki vrèman enpòtan, fòk mwen ta pase nan ofis la pou m siyen yo, jis yon fason pou te ka fè pwosès yo pou mwen. Epi, mwen menm ki pa santi m fin twò byen, m di l oke, si sa p ap deranje l, pase lakay lan, ban mwen yo epi m ap siyen yo epi li ka fè swivi yo. Devine sa k rive non frè m. Siman, Leila pantan sou ou avèk sekretè an lakay ou. Egzakteman. Se sa menm ki rive. Epi, sa ki dwòl lan, m pa konnen si se paske sekretè lan wè ke mwen gen pwoblèm, m ap esplike l sa k pase an, sekretè lan te ap aji yon fason m pa t fin twò konprann. Il ressemble ke sekretè an menm renmen m. Oh oh! Se ke nan ki pozisyon w te ye avèk sekretè a menm, James? Sa ki terib nan istwa a, se nan moman kote sekretè a ap eseye pase men l nan kou m, ap manyen m bagay sa yo, se lè sa pòt lan ouvri, Leila vin parèt. What? Sa w fè nan aksyon sa a? Leila voye bag lan sou mwen, lè m eseye kouri dèyè li pou m pa al ansanm avèk li, li fè yon kout valiz dèyè m, si kout valiz sa a te pran m, li pa t ap bon pou mwen menm. Ou pa revoke manzè? Non, m pa revoke l non. James aprè tout aksyon sa fin fèt lan la, mennaj ou kenbe w nan yon pozisyon konsa, ou pa revoke manzè? Bon, m ka konprann Leila vin jwenn nou nan pozisyon sa, men m pa t nan anyen ansanm ak demwazèl lan. Monchè James, ou te sipoze gentan revoke l. Si w vrèman renmen Leila frè m, ou sipoze revoke l, ou pa sipoze kite Leila vin jwenn sekretè sa nan ofis sa ankò frè m. M ta renmen konnen kòman li fè konn kay mwen. Kòman l te fè ateri la. Sa w poze m la mwen menm? Kòman m fè konnen? Kòman m fè konnen? Ou menm ki ka reponn kesyon sa, reponn li. Ok, ou sonje ke dènyèman nou te gen yon randevou pa vre? So, m vin la, pandan m ap vini, m pral pake li, m gade m wè moun k ap travèse deyò a. So, m wè w pran machin ou, m wè w start li. So, m follow ou. Lè m swiv ou, m wè w al nan adrès. Lè w rive la, m di, si w ka antre la, se ke ou gen moun la. M ale, m pake machin nan yon kote epitou m chanje rad mwen epitou m t ap swiv. Aprè yon tan tou, m te vin al di w kon bagay. Aprè sa, lè m parèt ankò, m wè machin nan. E m wè lòt machin ankò tou ke m pa t konnen, m di, ka gon bagay anndan. So, se konsa tou, m deside antre. Bon, ou deside antre, ou pa t vin pou lapè? M te vin pou ou. Men lè m antre anndan, m wè James, m te vrèman etone. Talè, talè, talè. An pasan, kòman w fè konn James? Paske m te tande w te site non l vrèman. Kòm m poko vrèman konn non, m ka di w bagay. Sa sa twò piti pou ou. So, m Talè, talè. Talè. Ah, se mennaj li, wi. Hein? Se mennaj li. Di lòt pawòl. Se bag li te vin bay. E, kòman yo rele mo a, engagement. Si w te tire l, m pa t ap gen pwoblèm ou te tire l, non. Kòman sa, papa? So, lè w te di welcome nan. Ou di mennaj li? So, wè depi dat w ap mache a zam bò isi an, si w te tire l. Li kite stad mennaj la. Nou fiyanse. Nou fiyanse? Wi. M ka di w yon pawòl? Wi. Apati de jodi a, m kwè ke mwen retire sa nan kann tèt ou. Kòman sa? Se fo li ye, se fo w ap pale, li pa renmen l pou ou, li pa renmen l pou ou. Depi w wè l di l pa renmen l pou ou, li konnen, li konn ki zak malonèt l ap fè. Kòman sa? Bon m di w bagay, m trè serye. Mwen retire l. E gran frè w fò tande l. Se pou sa, nou pa t bezwen rekonèt youn lòt? Moun pa fè chwa. Nou pa t bezwen rekonèt youn lòt? Enben men ni, men ni, ou pa t bezwen rekonèt youn lòt? Men ni. Wi, men moun pa fè chwa pou moun, li pa konn vi m, m pa konn vi li, li pa ka di m men sa pou m fè kounya la. Sa k nan vi w lan kounya l konnen l, li konnen l. Li pa konn anyen. Li konnen l. Si l pa t konnen l, li pa t ap vin. Pou tout sa l ap antre anndan, m te site non l. Sa m pa konnen vi w avèk li. Ok, egzakteman. Enben ok. But ou pa konn vi mwen. Ou pa konn relasyon m ansanm avèk li. Ou pa, ou konnen l ou menm. Ou pa konnen l, si w te konnen l, lè, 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 Pou moman m pase avèk li yo, m ka di m konn moman m pase avèk li yo, papa. Enben, lè w pa avè l, ou pa konn sa l ap regle deyò a. On moun pa t ap janm antre avèk zam sou on moun ki p ap regle anyen. Pou mennaj ou vin ba ou avèk on fi, jiskaprezan ou pa revoke l? Enben siman w nan bagay avèk sekretè sa, frè m. Pou on moun fin mete w nan diskisyon konsa avèk mennaj ou, pwòp fiyanse w, epi w still kenbe l nan ofis ou toujou? Non monchè, Leila gen rezon. Ban m di w Angie, depi lè bagay lan fin pase an, m poko janm gen yon chans pase nan ofis lan pou m ka fè yon pale ansanm avèk demwazèl lan. Ou di m Leila voye bag lan sou ou. Men, gon bagay ou pa konprann. M pa t nan anyen avèk demwazèl lan, se jis li t ap eseye konsole m paske m te. Ok James, nan yon pozisyon konsa sekretè w tout e filyen t ap, li t ap, li sipoze fè, li sipoze aji konsa frè m. Paske l pa ka ap vini pou l jwenn yon fanm ap pase men sou ou, pwòp sekretè w ankò frè m. Ok, so sa m pral eseye fè, m ap eseye al kot Leïla pou m pale ansanm avèk li, pou m mete tout bagay nan plas yo, epi annapre, pou m konnen ki desizyon m ap pran ansanm avèk sekretè la. Men èske Leïla te kanpe pale ansanm avè w? L te eseye tande w? Non. Li pa ban m chans sa. Ebyen James, se fi l ye l ap toujou reyaji konsa, nou pa ka kont li men. Bon, m pa kont li non. Paske e fi l ye, ou konprann? So, yo aji pa emosyon pafwa, men m ap fè tout mwayen posib pou m al lakay li an, pou m ka jere. Kòm lè pwoblèm mwen an, se ou k te kanpe ansanm avè m, se ou k te sipòte m, monchè m pwomèt ou, men m pa di w konbyen jou sa ap pran non, men m pwomèt ou, nan yon sèl jou, 2 jou, m ap fikse sa pou ou. M ap aranje pwoblèm nan pou ou frè. Mèsi baz pa m. Epi se gran frè w li ye, m pa bezwen konn kilè nou te rankontre, 2 minit, 3 minit nou te rankontre, se gran frè w li ye kounye a, ou te bezwen konnen l, li te bezwen konnen w, fò w tande l lè l ap pale. Papa, Fò w tande l. Li pa konn anyen de mwen. Ou wè m pa janm di anyen? Sa w di an m fin avè l. Wè kounye a, m ba w, kounye a m kanpe avè w. Non, m trè serye. M kanpe avè w. Kòman sa w di w fin avèk li? Ou t avè l yè, ou t avè l avan yè, bon jodi an. Ou konn konbyen tan nou gen ansanm? Tout bagay fini. Ou pa konn konbyen tan nou gen ansanm. Ou pa konn konbyen tan nou gen ap soufri ansanm. So ou pa ka vin di m sa pou m fè. Ou te mèt gen 30 an ansanm avè l. Ok? Bon, poukisa m pa. W ap di konsa ou ansanm avè l. Really? That's it. Ok, nou pa ansanm ankò. W ap rele l, w ap di konsa ke nou pa ansanm ankò. Vrèman? Enben. Bon, m di w bagay, ou kwè si w pa vle? Kwè si w pa vle? M sèlman, m ap, bon, e pa m ap. Misye se yon nèg deja ki sou lis mwen. M pral ba w rezon, m pral ba w rezon, m pral ba w rezon. Ban m yon ti tan, silvouplè. Talè, talè, talè. Ban m yon ti tan. Manman w ap rele m. Paske li pa wè m. Li pa wè w, li te konnen w ap vin la? M te di l sa, m p ap soti san m pa di l. Hein? Eh, piti fou la, eh, bèl. M ap vini, m ap vini. Pa goumen non. M ap vini. Eh, jan ou bèl. Ah. Non, pa ti manje la mwen non. So, by the way, Hein? M pa pale sa, so, m se Tchouko. Mwen se Leila. Kòm m tande m se gran frè w. Kot nou ka pale, right? M ouvri, m open, so pa gen okenn pwoblèm. M ka fon ti ri kounya menm lè m gen pwoblèm. Ban m di w frè m, Ou konnen avanyè pandan bagay yo fin pase, epi mwen ale nan pak ki bò lakay lan. Oh oh, pandan m fin chita, m ap fè yon ti rilaks mwen bagay sa, m ap fè yon ti mache. Kiyès ou konnen m wè baz? M pa renmen devine monchè. Tchouko man! Oh oh! Ankò? Wi frè m. M pa bezwen di w frè m ou kouri! Monchè, m p ap ba w manti man. Lè m wè misye an vre man, m kouri man. Men, vin yon moman man, m reziye m. M kanpe man. Ou kanpe tann abolotcho sa man. Baz, ba misye nou kare goumen baz. Bon chans mwen misye pat gen zam sou li bagay sa yo. M pa bezwen di w li fè bwa pou ou. Ah monchè, nou pete goumen baz. Monchè, misye fout mwen yon move kou nan vant baz. M kilbite men m vire m fout mwen yon lòt baz. Kounye la pandan misye vire l fout mwen yon kou baw m tonbe. Monchè, leve m ap leve baz. M pran yon men tè men m bouche je misye a yon kout tè baz. Ah wi sa sa w fè pandan tenten atè a? Misye tonbe baz. M sahonnen misye avèk kout pwen men. Ou vle di m ou touye tenten an? Men pou Angie, men pou Ketty, men pou Leila, men yo! M sahonnen misye men. Ou touye tenten an? Monchè, lè m kòmanse wonfle misye baz, m santi misye prèske pèdi souf li vre men. M pa vle lòt moun ki t ap pase wè men m pete kouri baz. James!